Si ou panse ou kapab oubyen ou pa kapab, nan de ka sa yo, ou gen rezon w. Sa w vle fè yo posib. Tout sa w vle reyalize yo posib. Rèv ou yo posib. M pa di w ke sa ap fasil, men m di w ke yo posib. Lè ou deside fè yon bagay, w ap santi w motive. Men kèk tan aprè, ou kòmanse ap doute. Ou kòmanse ap poze tèt ou kesyon, èske m ap kapab? W ap jwenn yon pakèt ekskiz ki ap anpeche w kòmanse aji. Ou ka menm reyalize ke w p ap ka reyisi anyen. E lè sa a, ou pral asepte rete nan yon ti kwen. Men, lè nou li tout istwa yon pakèt moun ki reyisi nan vi yo, n ap fini pa konprann ke ou pa ka fè gran bagay si w ret kache nan kwen sa a. Si w vle reyalize rèv ou yo, ou dwe pran risk. Ou dwe ale kote lòt moun yo pè ale yo. Ou dwe fè sa lòt moun yo pa vle fè yo. Paske nan lavi, ou dwe fè sakrifis. Apre sa, ou ka jwi tout rekonpans sakrifis sa yo. Kesyon ou dwe poze tèt ou, se pa èske rèv ou a posib ou non, men se ki sakrifis mwen prè pou m fè pou m reyalize l. Sa k pi enpòtan an, se pa objektif la, men se fason w konpòte w pou rive nan objektif la. Paske, se lè w disipline tèt ou ak aksyon ou fè chak jou yo k ap ede w avanse. Si w ap chèche pase pa chemen ki pi kout yo, ou ka peye sa. Toujou fikse je w sou objektif ou, epi pa dekouraje si w pako jwenn rezilta. Pa dekouraje menm si w wè lòt moun ap pase devan. Pwofite amelyore tèt ou paske ou pa nan konpetisyon a pyès moun. Disipline tèt ou pou w ka rete pozitif, pou w ka rete konsantre sou objektif ou. Epi, reve gran. Reve gran paske ou ka fè plis ke sa w panse yo. Reve gran paske si w pa fè l, pyès moun p ap fè l nan plas ou. Si w ap gade videyo sa, se paske ou anvi plis, se paske ou bezwen plis. Ou pi entèlijan ke jan w kwè l la. Ou gen plis fòs ke jan w kwè l la. Kèlkeswa laj ou genyen, depi w vivan toujou, rèv ou yo posib. Kounye a, jwèt la nan men w.